Cheri, ki bò w ye la a? M lakay la, m ap rele w aprè. Dakò? Aprè. Talè m ap rele w. Cheri! Cheri! Oh! Bon mwen menm, èske m ka nan bagay sa? Pou chak mwen lè moun nan talè la rele m talè la rele m. Mwen m pa ka nan bagay sa mwen menm. M pa ka nan bagay sa. Pou chak mwen lè moun nan talè wa rele m talè wa rele m. Kèt. Mwen m bezwen fin avèk bagay sa. Mwen m bezwen fin ansanm avèl. Talè wa rele m talè wa rele m. Anben ok. Kòm li di l ap rele m tou, m ap tann li. M ap tann li rele m. Wè, wè kounya l resi rele m. Bebe, sa k pase cheri? M pa konprann. Talè a m rele w, m tande w di m talè w a rele m, talè w a rele m. Epi w e pa pou dat m rete la m ap tann apèl ou. Ah cheri, ou konnen mwen bò a la, ou pa bezwen fache. Non, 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 ou pa bezwen fache. Tande, tande, tande. Cheri, ou konn sa k pase? M ap di w yon ti bagay. Nou pral fè yon ti pwomnad. Kibò? Kèt, mesye, tout bagay yo nèt, se sipriz tèt chaje. Pa gen pwoblèm, cheri, pa gen pwoblèm. M ap vini. Ban m di w. Ban m yon ti tan, m gen pou m rive wè sè m nan anwa la, m pral pale ansanm avèk li, epi an retounen mwen la, dwat. Dakò baby. Bisous papi. Mouah. Je t'aime baby. Yo! Sa e kay sè m ap mennen w la. Pa gen pwoblèm. Se lakay sè m. Kote nou la, hein? Se sa? Oh oh, nan kay la, hein? Map vini, map vini. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Bon, ki pwoblèm kowona sa ka bay isi? Sista cheri. Mesye, wo, gade yon vye fanm gen mesye. Bon, sa k pase? Kòman w fè lage m konsa? Ah, monchè, bon bagay yo. Ah non, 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 pa ka lage m konsa. Mwen gen bèl moun la wi, salut. Oh, ti zanmi pa m wi, mwen. Ti zanmi pa w, mwen avèk yon pakèt gentleman la. Salut, Jerry. Ok. Ou ka chita wi, cheri, ou ka alèz. Vwala, se mesye sa ye. Bonswa, bonswa. Ou poze w la? Kenbe tèt frèt wi. Pase pa, gade. Non, sista se gen yon ti mennaj, fò w di m. Oh, oh. Non, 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 non. Ah, ou pa menm pap kache w anyen, sa w gen la. Ou pi cho pase fou sa. Patrick, pa zanmi m non menn. Sa k pase? Gade bèl sè w gen la menn. Ah, ou pa zanmi m vre. Kidonk, se nan sè m nan w wè la oubyen m pa konprann? Bon, pase m yon pakèt bèl flè la petèt. Men pa di m se sa k rive w la non. Jerry e zanmi m wi. Zanmi lontan lontan, nou zanmi lontan sa, nou te nan menm lekòl epi w konnen. Ou konnen Jerry bèl. Depi se kote w wè bèl flè. Chita non. Bon, chita. Sa k pase? Li santi chalè. Li santi chalè. Di m byen wi. Non, nèg sa depi li fon kote se tèt chaje, se pwoblèm. Ah, monchè, m konnen frè m, m konnen frè m, m konnen. Konnen frè m. Bouch ou fann se pou pale, ou ka pale zanmi. Sista e pa w si yo pa ba w bagay. Oh, yo pa ka antre vre. Ou konnen kay bòs ou vini monchè. Sista ou konnen kisa m renmen anpil, ou konnen ti rafrechi m renmen, ou konnen sa ye. Sèvi mesye yon ti bagay mwen. W ap jwenn li a gogo la. Sèvi yo mwen non plis. Mèsi cheri. Men sista, sa k pase? Kisa Dorline rele w menm li di w la? Pase Dorline ap plede pran telefòn, rele w, di m ap ba l pwoblèm. Ah non, mwen menm, fò nou mete m klè. Fò nou mete m klè. Kounya la dosye sa la, ou konnen l pi byen pase m. Ah, m pa konnen, pase. M pa t atann yon bagay konsa non. Sista, ou konnen m renmen Dorline anpil, pa vre? Mwen marye avè l, nou gon timoun, m p ap kite l. Sista. Vye frè m ou ye monchè a, pou sa l ap rakonte m, ou konnen tout sakrifis Dorline fè pou ou monchè, epi pou konsa w ap aji? M pa aji mal avèk Dòlin menm non. Ou kwè sa? Ban m di w se sa. Ou konnen frè w lè l rive yon kote, se yon pakèt pwoblèm. Eskize. Ou konnen. Zen pete. Sa k pase? Twò flannè, twò flannè. Ou pa ka gen yon sèl pou kò w? Se sa ban m di w. Mwen yon bèl, yon joli demwazèl k ap koutwaye m. Alò se sa. Ou panse frè w. Ou pa di mwen non. Dòlin rakonte m tout bagay. M konn sa. Dòlin rakonte m tout bagay. M konnen se pou Dòlin w ap ye. On vye bèlsè m gen sa, mwen p ap kache m anyen. M konnen se pou Dòlin w ap ye. Konnen w mwen byen tou, se sa. Bon, se sa, vin lakay w, olye kite ti byè pou n bwè la, ti sa w ap bwè non. Bon, se pa koze, mesye. E bagay yo menm menm, wi. Fi a yo ye. Fi a pa t vle rive sou li non. Ya, sèvi VIP a mwen papa. Se son towo tèt chaje. Wi, sèvi. Wi. Sista. Ok. Sista. Zanmi an pa ta vle, genlè timid. Ebyen Jerry. Ebyen Jerry. Chita non Chris. Swaye galan zanmi m. Chita met timid bagay nan timid demwazèl la. Kòm se ou pa kay se pou ou toujou chita. Pa gen pwoblèm. Ou wè misye. Misye t ap flanbe. Patrick, mwen vle w mete m aklè sa k ap pase nan relasyon nou an. Bon, se sa. Mwen gen enpresyon Dorline se twòp jalou l jalouz. Sekretè travay la, Dorline pete skonbrit ansanm avèk li nan yon randevou m al avèk direktè a. Ou pa konnen Dorline manke fè m pèdi travay la nan fè jalouzi. Ou kwè sa w ap di m nan? Sonje m di w pa ban m manti. Sista, ban m met o klè. Ou konnen frè. M gon ti zye pou demwazèl la. E demwazèl la ap koutwaye m. M pa domaje sista. Ah. M ba l yon ti pawòl. M ba l yon ti pawòl. E pa grav non. E pa grav. Sa vle di la e bon jènjan w ki mete w la, ki fè Dolin nan tout diskisyon sa ansanm avè w? Okontrè, papa l vini, nou pale nòmalman, san pwoblèm. Kounye a w bezwen mwen rantre m nan konfyolo a? Bon, m. Fanm nan, m ap pran kòl la pito. Ti manzè bèl, li anfòm. Sa gen bagay! Sa gen bagay, gen bagay! Frè m, frè m, sonje. Chè sista, m pa kache di w, fanm nan bèl. Sista gen bagay. Gen bagay. A! Talè. Sista, depi m di w gen bagay, gen bagay. Ebyen, fanm sanble fò, fò Patrick. Jamè sista. Wè fanm nan, li gon jan l depoze lè l avè m. Manzè, oh, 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 rete. Gen la menm. Sista. Finalman Jerry, ou kraze kay la nan menm la? Ya, ya, pa gen pwoblèm. Wi? Sista misye pran kay la nan menm. Franchman m tap mouri. Chris? Non, Jerry. Si m pa t vin la, m t ap regrèt tou wi. Jerry, ebyen finalman, an sòtan nou la, w ap pare pòch ou. Oh! Jis sa tou, m biwo Patrick. Lè tout nèg gen chans an. Antouka, on bon ti bagay. Bon, kote w jwenn avè l, Patrick? Bon, misye on djentleman serye, nèg Jakmèl wi. Dayè, mwen grenn la tou pa jwe. Ah, non, non, la, la, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ay, ay, ay. M kwè nan festen mwen an tou. Christa, ban m nouvèl non. Ou pa di m si w marye, si w fiyanse, sa k ap pase nan vi w, ou pa di m anyen non. Enben, dayè ou konnen e frè m ou ye, fò m mete w alèz de tout bagay. A, m konnen w pa janm lage ti pye legliz ou, m konnen w toujou ap jere sa. Sa vre, klè, m pa janm lage sa. Sof ke pwojè maryaj la la wi. Bon, ou konnen. E kèk ti planifikasyon k ap fèt la. M cho, m cho, m cho. Oh, oh, sa. Jay, maryaj la pa vin ladan non papa, ou pa vin nan maryaj la non. Sa ye. Fò m la monchè. Alèz. E dwayvè a, e dwayvè a, fò dwayvè a prezan. Alèz. Tout envite. Wi, oh, gade, m tou akonpanye, wi. Jis sa tou pa fè. Wa e rèn, wa e rèn. Jerry e Chris. E vre, e vre. N ap byen pase. E vre. Antouka, se sa fò m pa la bòfrè m. M pa ka gen bòfrè m. Ki anba zèl èg la pou m pa pale avè l non, papa. Oh! Poze tèt frèt. Tèt frèt. Mwen menm lè mwen m ap desann demi kès la, de kès la avè patnè m yo la. Oh, bon, mwen fò m pale a bòfrè m, papa, fò m pale a bòfrè m. Sa fatige w, sa vre. Antouka, papa, m gen ti pwogram mwen la, m pral jere la, m pral deplase la, a ti mesye yo la, m ap rete. A mwen vin la, se ti biyo ban m la. Bon, se sa, kot manje w fè la? Menm lasemèn, se lè dimanch pou m vin la pou m jwenn ti vyann. Oh, e rete mwen te wè w parèt. Ebyen, te ba w randevou, sè m. Antouka, se sa. Anyen non, li pa rive se l ap vini non. Kounye pa fatige w, pwochèn fwa w ap jwenn. Konnen an kantite. Ou se sa, se sa. Ah, antouka, se sa, mwen menm, jan m wè de moun sa yo ye la, se kòmsi e pou yo randevou a te. Mwen m p ap rete. Mwen m p ap rete. N ap kite l la. Sa ye la, ye mwen. M kite nèg sa a, mwen se Romeo Juliette. Epi, se sa. Dorline pa oblije ap fè tout pale anpil sa yo. Mwen renmen Dorline e m p ap kite l. Li pa oblije mare pye m, se sa. M ap travay, m ba l tout sa l gen bezwen. Li pa oblije mare pye m. Ok? Se sa, lè a rive la, m ba l yon ti pwogram la. Ou p ap chanje? Si m fin fè yon semèn, fò w bay ti pon yon ti tan tou pou l relax. Ou konprann? Non, n ap konprann sa tonton. Se sa. Ok, ou menm ki fè kè m kontan. M espere sa ap fèt. Ok, dakò, mwen menm gentan fè kè m kontan. Rele mwen. Dakò, m ap rele w. Rele m. Paske w konnen Dorline ap ban m trouble. M pa pran pawòl Dorline wi. Pase pa bliye m di w, frè m fò m pale a bòfrè m, m pa ka di bòfrè m nan bò tout la, se konsa. Non, non, pa gen pwoblèm. Ok? M ap jere. Sista w. Oh! Gade, vin la sèl pa menm di m menm. Anmwey. Gad gwosè l. Oh, yon sipriz m bay jodi a la. Tout tan m pa wè gwosè sa w fè la. Oh, gade bèl travay mesye. M pa di w m t ap travay cheri. Oh, ebyen gen kèk tan m pa vini la. Oh, M te di w m t ap travay nan kay la. M pa di w gwo travay non pitit. Oh, kite m admire non pitit. Frè m avè w fè gwo travay sa nan kay la mezanmi. Ebyen, si nou pa fè travay sa, jan kay sa te lèd la, m t ap ka antre la? Ah non, m bat bravo pou nou. Chita, chita madanm, chita. Di m non, sa k regle menm sista? Ebyen m la wi sè m, frè w k ap ban m pwoblèm nan kay la konsa. Ki pwoblèm konsa frè ap bay? Oh, bon nèg sa plen fanm, li gen fanm li, m t ap di w sa, m kontre ansanm avè l menm ansanm avèk fi sa. Se sòti, al nan leta maren, y al bwè, y al manje, epi mwen m chita nan kay la tankou plen kwen. Non, se vre m konnen frè m jènjan, men rive nan eta sa, non. Epi w poko janm pale avè l? Non, m poko pale avè l non. Bon m rele papa m, papa m vin la menm pou l pale ansanm avèk Patrick wi. Vin la pou l pale a Patrick. Tèlman Patrick fè m pale anndan kay la wi. Ou pa janm mèg ou pa wè? Mezanmi Patrick wi. M pa kwè sa. Li gen fanm li m kontre avè l bò lekòl la pandan m ap sòti. Men m wè l sòti m pa konprann anyen. Oh oh, on bon jou l rele m, jou dimanch ankò wi, pou l di m konsa o wi o patwon l rele l nan travay la. Lè m al swiv li ki bò l ale nan leta maren. Sa w di m la? Lè m ap pale avè l, fi sa pa sòti pou l bat mwen? Fò m jwenn a Patrick. E fò m konn fi sa tou. Paske m konnen Patrick se afè pa m li ye, fòk m konn dosye sa byen. M ta swete w konnen. E fò m met w la nan sa. M ta swete w konnen. yon bagay konsa. E kite m nan kay la pitit la wi. E gade bèl travay, gad jan kay la chanje. Bon si m pa t mete tèt ansanm avè l hein, èske nou t ap janm fè travay sa yo? Malgre sa, li pa janm tande m. Se fanm deyò ki enterese l e m pa wè sa m pa bay Patrick. Mwen menm m yon bèl fanm gade. Kisa m manke lakay mwen m pa konnen Patrick e fanm deyò ki enterese l. Sèl sa m ka di w sista, wè ou pa bezwen enkyete w. Paske w konnen sè w p ap lou. M konnen sa. Ou konnen mwen menm, sitirans, tout vye, tout vye aksyon frè m ap koze, m pa janm tolere sa. Ou konnen sa. Wi, e sa. Di wè dosye sa, ou mèt lage l nan men m. Pa fatige w. M ap jere sa kou dlo kòk. M ta swete sa wi sis. Oh, mezanmi, jan n ap byen viv, tout lasosyete ou pran nou pou modèl epi pou konsa bagay la pase la. Ebyen sa m ap pale avè l chak jou wi. Nou sou kabann m ap di cheri ou konnen nou yon modèl pou lòt moun yo, malgre sa se fanm ni k enterese l. Poze w tande, poze w. Ebyen kilè w ap vin la menm sis? Bon pa twò lontan la paske fò m jwenn ak Patrick e fò m jwenn ak nou de a ansanm. M swete sa, m swete sa sis. Ebyen sis, m kontan anpil wi, gad gwosè madanm nan. Epi mwen je chèch m ap chèch wi. Men pwoblèm lavi a. Anpil, anpil, anpil pafwa ou toujou ap rele sou kò a ou konnen. Wi ebyen sa wi madanm. Konnen fò n bay ti cheri a plezi. Tout bagay o bon tou. Nou gen bagay pou n pale wi. Fò n pale nan telefòn. Wi m ap rele w èsi kòm trè byento m ap vini la tou pa Patiko pou m ka vin jere tout bagay. Anbyen ok sis. Ok. Alo, baby! Kote w ye la? Mwen nan koub lan wi. Ou nan koub la? M wè w, m wè w, m wè w. M ap vin rankontre w. Ah ok, n ap rankontre? Dakò baby. Kot l ap soti? Kot l ap soti? Se fanm sa a. M twò renmen fanm sa a, m twò renmen fanm sa a. Princesse, Princesse, waw! M anfòm wi. Mwen tou wi, m sezi, m pa jwenn asè menm ti lajounen mwen m panse m pral pran moto. Zanmi! Oh mon Dieu! Gade bebe m nan! Si w vrèman bèl wi bebe. Mèsi cheri, m te kontan wè w anpil. Waw, pa pase m. Ou vrèman bèl, ou vrèman cute. Yon fanm konsa èske m kapab viv san li? Hein? Menm. Ayayay! Menm, menm, menm. Sa k twò bèl konsa bebe? Sa k twò bèl konsa? Oh bebe, ou konnen depi m ap vin kote w, anfen. Fò m fè kè w kontan, ou konn sa. Waw! Fò m fè kè w kontan, ou konn sa. Ou vrèman cute, ou byen kanpe. An pasan baby, m te pote ti bagay pou ou wi. Kado. Waw! Menm si l pa gwo, men. M te pote yon ti bagay pou ou kanmenm. Sa gen la baby? Ou oblije fè tout acha sa yo? Oblije cheri, m pa vle l wè mari m. Waw! M oblije. Franchman, bon, antouka pa gen pwoblèm, m ap ret avè w. Hein? Pa gen pwoblèm non baby, pa gen pwoblèm cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Men sa k pase cheri? Di m byen non, di m byen non, sa k fè w bèl konsa? Eh, m konnen. Ou ka sou kè m tou. Ou si? Ou si mwen k sou kè w? Wi. M pa gen de. Se ou m gen. Antouka pa gen pwoblèm. M espere ke mwen se inik. Bebe, an pasan ban m di w yon bagay cheri. Dènyèman m rele w, m wè w pa pran apèl la. Sa k pase? M sonje w lè w rele mwen m pran apèl la. Non. Petèt mwen te nan douch. Sa ka rive. Ou si w te nan douch? Men baby, di m jiskilè m ap gen yon sèl. Kilè m ap lib ansanm avè w? Cheri, kisa ki ka enpeche m rete avè w sèl? Se vre, se vre m marye, men m ap jere tout dosye. Men mwen vle w bò kote m, mwen vle pou w ap dòmi dèyè do m, pou w ap reveye m, cheri. Tout bagay yo nan men m. Ou manke m. Tout bagay yo nan men m. M ta swete w regle sa pi rapid. Paske m pa ka tann. Pa enkyete w. Mwen ou menm, Ou deja enskri nan fon kè m deja. Ok? Oh, bebe, m konn sa. Dayè. M anvi pran sant pafen an. M anvi w tou, baby. Pou dòmi dèyè do madanm ou. P ap twò. M pa ka pede ap pale avè w nan telefòn tout jounen. Sa pa sifi pou mwen. P ap twò lontan. P ap twò lontan, tout bagay sou kontwòl. Tou senpleman m konnen m ap gen yon prensès nan men m. Prensès Salina, sa se afè pa m. Ooh, baby. Tandans, ba yo kòd. Cheri, ann al fè yon ti chita devan non. Devan? Waw. Bèl madanm se. Oh, Tandans, nou nan lari a, chante. Cheri, sere m nan bra w pi fò. Wouch! Kiyès moun ki kapab separe mwen menm ansanm avèk ou? Ou sur sa? Paske fason ke ou koutwaye m, se pa yon bagay fasil. M pa pral krimine lòt fi, m pa pral pote lòt kritik. Men ou menm, ou se yon prensès apa. Ou se yon prensès esepsyonèl. Vrèman? E ou fè m renmen w anpil. M renmen w tou, bebe. Ou pa panse ke si m pa t renmen w, èske m t ap janm parèt sou ou pou m di w ke m renmen w? Ya, konprann. Mwen regrèt enfiniman se pa t ou menm mwen te premye kontre sou wout mwen. Yes, Paske m pa t ap gentan marye. La, kòm m ap jere tout bagay, men m pa t ap bezwen al nan kesyon al regle papye divòs. Men, m ap jere tout bagay. Paske yon fanm tankou w, m pa ka pèdi l. Ou si sa, bebe? Se fanm mwen renmen. Cheri, se sa m ap tann nan menm. Se fanm ke m t ap M pa gen pasyans. Ou pa bezwen fatige w, cheri. M ap regle tout bagay e m ap rann ou erez. Vrèman, baby? Bien sûr, chérie. Ah, mèsi. Mèsi, papi. Yeah, chérie. Ya. Nou pral fè ti jwèt. Ki ti jwèt li ye? Èske w prè pou jwèt la? M pa gen pwoblèm. Talè bebe. Ou wè pòm sa? Nou pral fè ti jwe. Ti pòm ou pote pou mwen. Hein? A kondisyon. Ah. M ap kouri, depi w kenbe m m ap ba w l. Ah! M deja kenbe w. E wi. Se sa? Ou si sa, cheri? Jan m pran nan kouri. Ah, men, bon kouri, bon bol cheri. Men kounye a m gen kanmenm. Men ni, baby. Men ni, cheri. Bebe, ou fè m renmen w, cheri. Ou pa ka plis renmen m ke jan m renmen w la. Ou si sa, baby? Cheri, m pa vle pou ban m fo espwa, non. Ok, pa vini. Men, m kontan anpil. Depi m pase yon ti tan, sa fè m plezi. Men kòm ou di m w ap travay pou sa, w ap panse pou sa, pou m ka jwenn ou pi souvan, e pou m ka jwenn mari m dèyè do m tou. Depi w rele m w ap jwenn mwen e tout bagay pral sou kontwòl paske m ap regle tout bagay. Ah, bagay fi sa mwen menm mwen vle w retire l. M pa sifi pou ou? Pa bay kò pwoblèm cheri. Ok? Oh! Sista. Kòman w ye la, frè m? Nou pa fè mal non, sista. Sa k ap fèt? Kòman w fè nan zòn sa la? Ou konnen, m ozalantou a, m ap fè yon ti mache. Ke Bondye sot kòm ki rale w la, non? Oh, se pa frè m ou ye? An palan sista, se prensès Salina ke m t ap pale w la. Men prensès la. Sista, pi bèl fanm ki fè kè m bat. Cheri, sa se tit sè m. Dori. Ouff! Kasalina, ti sè m sa son ti sè m renmen anpil. M renmen sè sa m osi. Ya, m renmen l anpil, li renmen frè l anpil. Se li menm ou t ap pale m nan frè? Se li m t ap pale w la. Sa vle di, ou wè la, limyè jayi. Limyè jayi. Pa gen jwèt nan sa. Ok? Men, sista, ou pa di m kote ou prale non, sista. Eben, ou konnen. Ou nan zòn nan la? Konn enjoy nou tou menm jan w ap enjoy ou a monchè. M ka enjoy mwen tou. Sista, piga e, piga e pa frè m ou chonje la. Ak pou di l pa nan zòn nan. Kèt! M t ap kite wè l bòfrè m pa t ap lage w konsa. Hein? Menm bon poko mennen bòfrè m ban mwen pou m fè konesans, bòfrè m pa t ap lage w konsa. Ok, m pa prete twòp non. Epi w ap pran fanm ou ye la? E sèlman Patrick m bezwen wi, ok. M pa gen pwoblèm sista. Se wi Jan wi, m ap vin lakay ou. Ah, bon, depi w di, lakay mwen w ap vini? Ya, m ap vini. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya. Ok, se yon bèl sè mwen renmen. Enben ok, orevwa. Orevwa cheri. Se yon sè m renmen anpil. Wi, nou sanble anpil tou. Bon, enben w konnen. Se pitit manman, pitit papa. Hein? E sa fè l sanble avè w konsa? Oh yes. Tèt chaje. Bon bebe, m pral ale. M pral ale. Nou pral ale. E sa fè bagay madanm sa cheri. Fòk m di l, bon m te ka fè fèk kare rete rete non la. Cheri, tout bagay ap byen nòmal. Ok? Ou konnen, wè, pwochèn fwa nou gen pou nou kwaze, m pa konnen. M pa konnen si se nan yon bar, si se nan yon espas kèlkonk, si se sou yon plas, m pa konnen. La, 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 la Bernadette li ye wi. Bon mezanmi kiyès ki gaye cheri ou menm ki gaye bagay sa yo konsa? Ah kite m gade match mwen la tande madanm, kite m gade match mwen la. Manje sa yo. Ah konnen. Ou pa ka tann pita? Ah pa pita m te ye la. M konnen ou cho konsa. Nan la m pa menm sou sa menm epi wè match mwen ap gade la. Cheri genlè gon moun deyò wi. Oh banm gade kiyès. Cheri, sista. Oh! Pòt la te tou ouvri m rantre m konnen sa. Mezanmi! Ah! M tèlman kontan wè. Ooh, sista, sista. Madanm. Oh, kòman nou ye la menm? Ah, sista nou la, nou la, nou la. N ap gade. Mezanmi, moun mwen yo bèl wi. Sa k pase? Ay! Ou wè l ap voye flè cheri. Ah, ou konnen se sista. Yes, ki dlo fre k ap koule sou nou konsa? Ou panse dlo fre k ap koule sou mwen vre, pandan Patrick ap fè bouch ou pale a? Ou wè non sista. Ah, m pa kwè, m pa kwè. Sista pa kwè. Ah, sista. Sista, ou wè valè travay ki fèt la? Anpil kòb depanse wi. Anpil kòb depanse. Ou wè si m pèdi djòb sa te fè m pèdi dènyèman an? Adye, tèt chaje. E pa sa k fè m di w met tèt ansanm avè m pou nou viv, pou nou fè kay la fre, pou nou regle sa n gen pou n regle a, epi se nan lòt fanm ou ye? Ok, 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 sista, ok, ok. Ou pa bezwen ap fè tout diskisyon sa yo. Pa vre la konfò wi. Ou pa bezwen. Ou pa ban m nouvèl frè m non. Misye rele, misye rele. Misye poko fouti. Frè m poko fouti telefòn nan. Rete. Okontrè la. Gade yon pwoblèm. Li di l bezwen pale ansanm avè w wi. E vre? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Chita non sè m. Tèt chaje. Depi l rele. Ou konnen ekip mwen k ap jwe la, sa vle di, dèfwa, si nou wè m yon ti jan distrè, ou konprann, m renmen ti foutbòl mwen anpil. Enben, men, se pa pou sa m vin la la non, se pa pou distraksyon, se pa yon bagay serye m vini isi a la. Enben, pale avèk frè m. Dayè ou konnen, mwen menm, se mèt ola m ye. Mete fren nan dezòd, ou konn sa. Se sa. Bon. Objektif ki fè m vin la, tou dènyèman la, mwen te vini a, mwen t ap pale avèk sista m. Ya, m pa t la. Wi, ou pa t la. L ap rakonte m anpil dezòd ki genyen ant nou. E m byen kwè ou konn ki dezòd w ap fè nan moman w la ki pa bon. Bon, ou konnen sista. M byen di w wi. Sa vle di nou pa bezwen kache m anyen, nou mèt rilaks ansanm avè m. Se ola m vin ye. Bon, sista, bon, Men avan tou, sa k ap pase w menm? Ou mèt di sa w fè a wi. Sa k ap pase w? Antouka, sista. Ah, mwen m pa renmen fè, mwen m pa renmen fè zen. Kite m pale pou ou pa, si w pa ka pale. M kontre avè sista. M kwè w eksplike sista tout bagay deja. Avèk Nou pa ka fè tout diskisyon sa yo. Non, fò m pale. Paske m wè w pa vle pale. Fò w pale. E sa l vin regle la. Se verite. E w la tou. M pa t kontre avè w ak fanm nan vre, Patrick? Bò lekòl la? E paske mwen menm a chak fwa m eseye eksplike yon seri de bagay, madanm mwen fè bri bon. Nou pa vle. Sa k ap pase konsa? Jan m vini m wè nou byen bèl la. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Mwen renmen madanm mwen. Se li k ap bay tèt li pwoblèm. Men e lòt fanm ou genyen yo, Patrick? Enben oke, enben oke. Kòm se pou met o la, sista, silvouplè, ou beye avè m. Ban m kèk minit pou m pale avèk Patrick. W ap pale a Patrick, sista? Sèlman regle sa w gen pou regle wi. Tout bagay. Enben oke, m deplase. Mèsi. vini. Kòmsi se sa. Gen lòt anvi pale, gen lòt anvi pale. Lè w te wè mawon an. Sa m ta pral pale a, monchè? Se sa. M santi, gade, m ap pale la, ou pa wè m ap swe. Oh! Si madanm sa manke konnen ou te wè m, ou mèt te bwose pawòl la, li pral fouye w mande kibò, kibò, kibò wi. Wè, ban m di w byen, wè, dènyèman m vin la, wè m pa di ke m te wè w ak fi, m pa di l anyen. M fè kòmsi m pa t konn anyen. Men sista fanm nan bèl vre wi. Sista sa w di sista? Non, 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 non. Ou konnen se pa pou sa m vin la. M te di m bezwen w se pa pou sa m te vin la. M konnen w ka fè tout jènjan w vle, ou ka fè tout sa w vle. Men se pa pou sa m vin la. Ou konn sa trè byen. Sista. Ou konnen trè byen. Papa n a manman nou, se te yon bon modèl pou nou. Wi, m konprann. Nou te wè kòman l t ap viv nan kay la. Pa vre? M konprann. Sa vle di la, menm modèl sa nou ka pran yo. Ah, sista. Wè madanm nan? Bay yon nèg manje chak jou, pase rad li pou l al travay chak jou, sa pa sifi pou kenbe nèg sa a 100%. Men sa k manke menm? Bon, se sa manke, se sa. Gen lanmou men gato a manke seriz. Gato a manke seriz. Yon bèl madanm, byen kanpe, ou wè tout depans m fè la, anpil chanjman fèt la, m pa regrèt depanse kòb. E w pou jere sa pale. E w pou jere. Manke yon bagay, di l sa. Madanm mwen twò jalouz. Li pa gen dwa jalouz konsa. Kiyès k ap fè l fè jalouzi? Ah depi map pale yon moun li gitan fè jalouzi e a tip de moun li wè m fè yon ti zanmi ansanm avèl yo. Bon talè talè banm di w yon ti bagay gen madanm ou gen lòt fi deyò ou panse wap janm ka fè yon ekonomi ou janm panse wap ka viv byen ansanm ak madanm ou e fanm deyò yo pa jwe. Wè avèk fanm sa M genlè ka fè plis ke ekonomi. Fanm nan renmen m. Li damou m e. Patrick, Patrick! M di w non bagay sa m pap pran l nan men w. M pap pran sa yo nan men w. Antouka wè jan fanm sa koutwaye m, madanm mwen pa koutwaye m konsa. Wè jan fanm sa pran ka m, madanm mwen pa pran ka m konsa. Madanm mwen moutre m li renmen m se vre, li se yon bèl fanm se vre. Men, wè lè m nan kay la, manke piman. Wè avèk Salina, waw, se yon lòt bagay. Sèlman, wè, m pral ba w de chwa. Oswa, ou rekonsilye a madanm ou pou viv jan pou viv ansanm avè l la, oubyen, Si w vle ke m toujou byen ansanm avè w, tankou alèz antanke sè, koupe sa mwen. Koupe sa kòman? Fi sa kanpe sou li. Sista, m pa gen pwoblèm non. Men m pa vle pale twòp. M pa vle pale twòp. M pa vle pale twòp. Ou wè fi sa? Li pa janm nwi Dòlin. Li pa janm nwi Dòlin. Li pa janm mande, Patrick, kot kay Dòlin ye? Patrick, kisa w fè pou Dòlin? Se pa fi m te wè avan yè a wi. Se pa fi m te kwaze w avè l lòt jou a? Prensès ou te wè avè m nan. S on prensès. Gade. An sa vle di la, madanm ou pa prensès ankò? Ya, madanm mwen s on bèl fanm. Sèlman nenpòt sa k rive, nenpòt vye malè k rive, m pa la non. Ou pa bezwen. Avèk fi sa, m pa la non. Paske mwen renmen madanm ou m konnen m pa la non. Ok. E pa rele m. Sèl sa m ka di w. Sista Darline, fin pale w silvouplè. Men m la, kòman? E sa se non vakabon.